Kòman w ye cheri? Mwen byen cheri, e ou menm, kòman w ye? Mwen anfòm wi. Sèlman ou te manke m. Oh, se vre? Apa mwen. Ok, mwen wè wi. Ok, bebe, e moun sa mwen wè devan an, kiyès li ye? Oh, yon moun wi ki ap travay nan kay la. Yon moun ki ap travay nan kay la? Wi. Pa mwen yon moun ki ap travay nan kay la. Ki jan de travay moun sa ap fè nan kay la? Yon jèn nèg konsa k ap travay nan kay la. E kiyès ki mete k ap travay nan kay la? Manmi w? Pale m non, esplike m, m ta renmen konnen kiyès ki mete l ap travay nan kay la, èske se manmi w? Manmi wi ki mete l travay nan kay la. Men, si l se yon jèn, li pa ka travay pou sa? Non, mwen pa di sa. Mwen pa di li pa ka travay nan kay la, ok. Men, lè w ap reflechi pou yon kay plen jèn fi ladan, pou yon jèn gason vin travay ladan, m twouve sa pa bèl. Se sa k fè mwen di sa. Si l yon jèn, li pa ka travay nan kay la, ki rapò ki genyen ant nou menm avèk li? M pa konprann sa w vle fè m konprann nan. Sa m vle fè w konprann la, sa vle di w pa konprann sa m vle fè w konprann lan? Antouka, lakay nou pou nou, nou fè sa nou vle ladan. Men yon sèl bagay, veye nou ansanm avèk mwen. Espesyalman ou menm. Kòman sa, Kalo? W ap fè m menas? Men poukisa sa fè w mal konsa? Epi ou pral pale avèk manmi se avè m w ap pale? Se pa mwen k ap peye l. Se sa w panse? Antouka, pa gen pwoblèm. M ale tande, m pa rete. Kalo, kounye a ou vin ou gitan vle ale? Sa k ap pase konsa? Nou deja gate san m w ap di m si m gitan ale. Sa w vle m fè? Ou vle m rete toujou? Kalo? Kalo? Kalo serye? Mwen konnen nan kay la, pou nou menm sa pa vle di anyen. Wè pou mwen menm, sa vle di anpil bagay. Oh, ok. Men kounye a, di m kòman pou m di pou l rele w non. Di l pinga l rele m. Di l pa rele m. Dayè m deja pa renmen fòm tèt li. Di l pa rele m. Dakò, pa gen pwoblèm. M ap di l sa. Enben ok, fè sa. Pou bouch li pa chape ankò. Ok, pou bouch li pa chape pou l pa di m demwazèl. Talè m konnen nou tout pral di se mwen menm ki chèche l kont. Talè nou pral di se mwen menm ki pa vle wè l. M konnen nou pral di se mwen ki pa vle wè l. Pa vre? E poutan se li menm ki vini pou la premye fwa nan kay ki ap trete m de konsa. Kounye a la, si m pa vle wè l, nou pral di se mwen menm ki pa bon. Tanpri, m pa vle sa rive pi lwen. Di l pa pale avè m. Dayè m deja pa renmen fòm tèt li. Men pa gen pwoblèm, mwen panse ou potko rive. Wi, mwen rive madmwazèl Vava. Yon lòt fwa, yon lòt fwa cheri.